O zanmi m sa k ap fèt? Sa fè kèk jou m pa tande w wi, kòman Ayiti a ye? O e vre, nèg yo pral pase men nan konstitisyon an? Ah, konstitisyon an bay ti pwoblèm vrèman, paske lè w ap gade pou wè vant peyi a repoze sou do dyaspora epi dyaspora pa gen dwa pou l patisipe nan eleksyon peyi l, sa pa bon non. Konsa tou, pou wè w se yon eli epi w depan de yon nome, sa pa joli non. Ah, men, fò m di w tou, m pa kwè ke peyi a se yon pwoblèm konstitisyon l genyen. M plis wè peyi a gen yon pwoblèm respè kote dirijan nou yo pa janm aplike konstitisyon an. Paske m pa kwè ke se konstitisyon an ki bay lòd pou te manje lajan koperativ yo. M pa kwè ke se konstitisyon an ki bay lòd pou manje lajan Petro Caribe a. Konsa tou m pa kwè ke se konstitisyon an ki bay lòd lòske pèp la ap revandike dwa l pou peye mèsenè vin ba l bal nan tèt. Mezanmi, pandan n ap pale konsa, ki kouch nan sosyete a w panse ke n ka fè konfyans pou n bay manyen konstitisyon sa a? Èske w jalote makadye, sa w di m la? Jovenel, zanmi m bay Jovenel korije konstitisyon, se bay satan korije labib wi.